Nan lavi, gen de moman espesyal e enpòtan, tankou lè yon moun ap gradye apre anpil sakrifis. Wi, li enpòtan anpil e li espesyal tou lè w te kenbe men pitit ou pou l fè premye pa l. Oswa tankou lè w te aprann ou pral manman oubyen papa. Se pou sa, ann selebre, ann selebre! Malgre sitiyasyon yo difisil, nou gen gwo rezon pou n kontan. Donk, annou afiche pi bèl souri nou. Ann pran youn lòt nan bra n, paske menm si nou pa panse menm jan, nou tout se Ayisyen, nou tout vle bon bagay pou peyi nou. Pou nou gen kè kontan, viv pi byen e pou fanmi nou byen. Baraj Maryon an pare, li pral bay anpil Ayisyen dlo pou yo bwè, dlo pou yo wouze plis pase 10 000 kawo tè pou fè jaden, dlo pou kouran. Konsa, l ap garanti yon pi bon avni pou plizyè milye fanmi. Kokennchenn reyalizasyon sa a, Prezidan Jovenel Moïse ap bay pèp ayisyen an li jou k ap premye me 2021. Ann selebre sa nou rive reyalize ansanm. Baraj Maryon se yon travay pou tout lavi.